Nan peyi m an 2023, an 2023, sou teritwa pa l. Oh, mezanmi, yon militè dominiken antre sou sòl ayisyen an. Oh, mesye, atansyon, eh! Mesye! Mesye, mouri. Oh! Bagay la pa piti non la. Bagay la pa piti. Bagay la pa. Gwad dominiken pa gen dwa pou l janbe nan teritwa nou an. Se yon sòt de entimidasyon pou pèmèt ke ajan BSAP yo entimide, pou pèmèt ke popilasyon an entimide. Anben nou menm, kòm revolisyonè, nou menm nou di sou ti bout tè papa Desalin sa a, pèmèt ke nou p ap kite yo. Menm lè yo te mete elikoptè anlè, menm lè yo te mete dwòn anlè, sou kèlkeswa fòm ye a, nou menm nou di nou p ap kanpe fòk kanal la kontinye. E nou di ke ajan BSAP yo kenbe moral yo wo, nou p ap pran nan entimidasyon yo, pèmèt ke popilasyon, jan w wè ke n ap fè l la a, yo menm se dènye fwa yo pase sou teritwa pa nou an. E jou yo pase sou teritwa pa nou an, sa k pou fèt la, l ap fèt. Nou p ap asèpte ke popilasyon an kanpe, fòk kanal la kontinye. Konstate, mesye yo mete, lame dominikèn nan mete elikoptè anlè. Yo mete elikoptè anlè. Bagay la vrèman, bagay la vrèman konplike, mesye yo mete yo an pozisyon de gè. Donk, nou ap pèmèt ou viv an imaj sa ki ap pase nan zòn kanal la. Mesye yo mete elikoptè anlè. Ok, Dominiken yo antre sou, oh, pozisyon de gè. Mesye, peyi m an 2023, an 2023, sou teritwa pa l. Oh, mezanmi, yon militè dominiken antre sou sòl ayisyen an. Oh, mesye, atansyon, eh! Mesye! Mesye, mouri. Oh! Bagay la pa piti non la. Bagay la pa piti. Bagay la pa piti, mesye yo kanpe an pozisyon de gè. Nèg yo prete, militè dominiken yo, yo menm yo prete. Donk, bagay la pa, li pa piti. Ok. Nèg yo pase anlè, yo prete sou nou. Oh, men nèg yo prete, yo vrèman prete. Yo vrèman prete. Donk, lame dominikèn nan prete zam sou nou. Nèg yo brake zam sou pèp la. Vwala. Men li, Dominiken yo brake zam sou Ayisyen yo. Nou ka wè l, nou ka konstate l. Dominiken yo brake zam sou pwòp teritwa nou an la, men ni. Men bòt misye sou teritwa nou an la, men ni. Gade pou nou wè, gade pou nou wè. Misye kanpe an pozisyon de gè, misye vle tire moun. Yo nèg yo mete elikoptè yo anlè. E mesye ki anlè yo fò n di ke yo vrèman brake sou nou la. Nou vrèman riske. Nou vrèman riske. Mesye yo brake zam sou nou. Mesye Dominiken yo brake zam sou popilasyon nan pwòp teritwa nou. Antouka, jan nou ka konstate l. Men ni. Nèg yo brake zam sou popilasyon nan pwòp teritwa nou an. Mezanmi, gwo sitiyasyon de tansyon. Gwo sitiyasyon de tansyon. Se yon atak li ye, se yon atak li ye pou kanpe kanal la. Ok, pozisyon de gè. A mwen m pap kache nou, m vrèman pè la. Oh! Sa se lagè nèg yo mande nou. Bagay la terib! Bagay la terib mezanmi. Nou vrèman riske nan pran imaj sa pou ou. Ok. Men li, nèg yo vrèman, nèg yo vrèman mande Ayiti lagè. Nèg yo ap, militè dominiken yo ap eseye entimide BSAP yo. Jan nou ka konstate l, mesye yo mete elikoptè anlè pou pa pèmèt, e mesye yo mete yo an pozisyon de gè, an pozisyon de gè. Nèg yo prete sou nou anlè, yo mande nou lagè. Sa se bon. Se entimidasyon. Se entimidasyon. Sou kèlkeswa fòm, kanal la p ap kanpe. Nou pa pè, nou pa pè. Nou pa pè. Pèp la di kanal la p ap kanpe, KPK. Lame dominikèn ap eseye enpresyone, ap eseye enpresyone BSAP yo. ap eseye enpresyone pèp ayisyen an, ap eseye enpresyone popilasyon an. N ap konstate la, yon BSAP ki kanpe an pozisyon de gè egalman. Bagay yo pa piti, bagay yo pa piti. BSAP la kanpe an pozisyon de gè. E la n ap gade lame dominikèn ki kanpe an pozisyon de gè. Donk, bagay la vrèman konplike la. Bagay yo vrèman konplike. Prè de 2 semèn depi ke ap sibi e pwovokasyon sa nan men e sòlda dominiken yo. E vwala jodi a yo la. Donk, nou mande Leta ayisyen pi vit ke posib met pye l atè pou pote sipò bay popilasyon nan Wanament, bay sòlda BSAP yo ou ajan BSAP yo nan fwontyè a la pi vit ke posib. Paske l pa nòmal pou nou yon peyi menm jan ak tout peyi, nou se yon peyi k ap dirije. Ah, mesye, bagay la vrèman terib. M pral yon jan retire kò m. Mesye maye jilè pa bal. Tout se Ayisyen. Mesye kanpe an pozisyon de gè. Misye k ap mare tèt li la, li sanble ke l ap eseye mare tèt li avèk yon entansyon. Frè m, frè m, frè m. Pèp la vrèman chimerik. Yo pa rive dakò avèk jan de imaj sa yo y ap gade a. Sa se yon jounalis. Lwa Desalin nan monte l. Antouka. Nou lach anpil. Nou lach anpil. Laprès ap pwente sou nou. Laprès ap pwente sou nou. Nou lach. Nou lach. Nou pa deside di Dominiken yo, yo se yon pèp tou. Dayè, nou tout konnen, yo pa di l'île de la République dominicaine. Yo di l'île d'Haïti. Donk, si se l'île d'Haïti, lil la gen yon sèl mèt. Lame dominikèn ap kreye anpil enpresyon. Sa k ap devlope la, li pa nòmal. Li pa nòmal ditou. Men nèg yo, Li pa nòmal. yo anlè, yo pwente sou pèp la. Leta ayisyen souple. Yo pwente sou pèp la. Gade pou nou wè. Nou pa kapab ankò. Mwen menm antanke jèn jounalis, Yo pwente. mwen endinye, mwen enkyete. Ok, ok, sa pa piti. Nou pa gen pou nou fout kouri devan nèg yo. Frekan sa ye. Sa se frekan sa ye. Frekan sa ye. Fò nou raple ke tout jounalis yo kanpe sou teritwa ayisyen an. Nou ap eseye fè w viv an imaj sa ki ap pase a. Tansyon, sitiyasyon de tansyon sa a. Donk si nou gen dwa nan zòn sa, yo menm tou yo gen dwa nan zòn sa. Men pa le fè ke nou Mesye Bsap yo kanpe tof. Yo kanpe nan teritwa yo. Dènye moman sa yo, nou konnen ki enpak ki gen nan fwontyè a. Mesye Bsap yo pa enpresyone. Pou gouvènman dominiken an aksepte tout deriv sa a. Jan w k ap gade la, sòlda yo ki kontinye ap antre nan espas la. Nèg yo pwente zam sou pèp la. Mesye, mesye, Woody, Woody, vini monchè. Nou pa ka kouri non men. Mesye, mesye laprès yo avanse. Nou pa ka kouri. Kite laprès devan. Kite laprès devan mesye. Kite laprès devan pou jere. Kite laprès devan. Yo mete yo an pozisyon de tir. Nèg yo an pozisyon de tir. Men laprès nou an nou devan, nou pa pè. Nou pa pè. Nou pa pè. Jan ke n ap gade a la. Yo kanpe, yo pa nan espas nou an, yo nan teritwa net la. Se nan teritwa net la yo kanpe avrè di. Men yo kanpe an. Bagay yo vrèman konplike sou zòn kote kanal la fèt la. Lame dominikèn ap eseye kreye anpil enpresyon pou kapab jisteman entimide popilasyon an, entimide Bsap. Men jiska prezan n ka di ke Bsap kanpe solid solid. Ka gade ti mesye yo la. Malgre yo pa gen anpil yo pa gen gwo materyèl nan men yo, men yo pa pè. Yo pa pè. Men yo, mesye yo pa gen gwo materyèl nan men yo, men yo pa pè. Se sa Dominiken ap planifye la aktyèlman la. Vwala, nou kapab wè. Nou kapab wè, nou kapab wè jan nèg yo pran dispozisyon yo brake. Se yon deklarasyon de gè yo fè fas Ayiti. Kote sa w fè la? Nou kapab wè. Nèg yo an pozisyon de tir. Lame dominikèn an pozisyon de tir. Vwala, jan nou kapab konstate, n ap wè nèg yo zam a la men, Yo deja kote ke Dominiken yo te pase nan teritwa, kote ke pèp la te gentan bare, yo pare pou debare, kote nou ka wè yo lè machin yo vini pou yo tounen, yo pa ka retounen, kote machin yo kanpe, byen ame, pou kapab di yo anvayi espas la, kòmkwa kijan yo ame, zam bwake, kòman yo kanpe an sòlda, an sòlda, pa gen kanpe, mezanmi nou ka wè depi sa ye, mezanmi se pa ti pwovokasyon mezanmi, SOS.